Bonsoir à tous et à toutes. Comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Ebyen, jodi a la, m pase envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl k ap fè yon travay serye sou YouTube la. Non chanèl la se The Innovators Team. Sou chanèl sa a, n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy kòman pou n jere vi nou, pou n reyisi nan vi an. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi, kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason n ap kapab sipòte. Salop. Fè gade dan, fè gade dan santi w nan. Ou konn sa k pase? M fout wont pou ou. Di m pale w. M pa t di w konsa depi w avanse sou mari m. W ap jere ansanm avè m, m pa t di w sa. M pa t di w kanpe lwen mari m, m pa t di w sa. M pa t di w sa. M pa t di w sa. M pa t di w pa janm fè efò pou w apwoche pre Junior. E pou tèt manman w fè m pa rete. Gèda, apa w ap jwe bagay serye? Ou genlè pa konn lè yon moun di w li renmen yon moun. Ou pa konn sa k lanmou an? W ap fè yon ti lasagna, bon ti salad pou prepare tande, pou nou byen resevwa. Gade Gèda, ou konn sa k genyen? Poze san w. Ou wè ou pa menm ka itil mwen anyen menm. Ou pa menm gen yon goud nan mouda w. Gade m nan pwoblèm la. Ou pa gen yon goud pou ban mwen. Ou wè madam nan e li menm ki apresye m. Moun nan ka itil mwen. Kite moun nan ban m sèvis. Sir, e derespektan wi pou wè. Lavi fanm. Atò pou Dave visye konsa, malgre map bay pawòl poul pa vini, Koko Dave di map vini epi mwen menm Dave se nèg mwen m pral prepare pla pou li pou madam nan ba li.